Waw mesye. Gade yon peyi. Vini remèt la menm. Men mèsi kolonn, men pa mwen w genyen ki. Waw mesye. Peyi a pa bon. Kidnapin anraje nan peyi a. Sa k pi mal la, y ap pran kòb nan men. Apre sa, yo touye yo. Epi tou, kovid 19 ap bay moun pwoblèm. Epi tou, gon maladi gratèl m tande k nan peyi sa. Kèt mesye. M pa konn anyen pou m fè nan peyi sa non. Bondye, di yon mo pou Ayiti. Wè gad yon gratèl mesye. Gratèl sa dous anpil mesye. Woy. Oh. Kòmsi l te di m touye l mwen pa t touye l. Mwen gad si misye lakay li a non. Petèt li te ka ban mwen yon ide. Misye kanmenm rèd anpil wi. Gèt mesye. Oh, sa dous wi mesye, sa dous anpil. Misye kanmenm rèd anpil wi, mwen m al kay misye. Èske m pa kapab ankò? Kyèt, kiyès k ap frape la? Se kiyès? Se kiyès? Tonton? Wi. Oh, ou graton, tonton gratèl. Oh, non, oh. Kote m vin la baz? Sa w genyen menm, sa w genyen menm? Gratèl deyò a baz. Kèk gad ou bay dous. Gratèl, yo kanpe la non. Yo, antre tande menn. Fèmen pòt la, fò pase nan do m pase, pou m fèmen pòt la menm. Antre la kolonn. Baz, on gratèl ki deyò a baz. Yo, gratèl sa manje l ap manje moun wi menn. Gratèl la dous anpil kolonn. Ebyen sa w vle m fè pou w la? Ou pa vle w fè mwen la baz. Kisa l ye la? On remèd kolonn. M pa konnen baz. Yo, m pral ba w remèd pou gratèl la menm. E vre kolonn? Ann ale menm. Gratèl sa dous menm. Yo, men remèd ki bon pou gratèl la menm. E vre kolonn? Ti grenn ki nan bwa sa yo. M ap ba w yo kolonn. Men si w gen moun lakay ou m pa konnen paske maladi sa menm, l ap fè anpil aksyon menm. Bon gen lòt moun menm ki menm gen yo. Ou wè, sèlman ede m ap ka ba ou. Men kijan w pral fè pou gratèl la pase. W ap achte yon ti sachè klowòks. Ou ka mete l nan yon ti veso tou epi w brase l. Epi pou w bwè menm, si w jwenn tankou ti pil tou menn ou ka pete pil la. Epi tou, ou vide l ladan l ou bwè menn. Sèlman menn, m pa konnen si gen moun lakay ou ki genyen l, w a ba l ladan l menn. Men remèd la menn. Men mèsi kolonn, e pa paw genyen tou ye, kite mwen ta gratèl mwen frèm.